Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Jodi a nan videyo nou, nou pote yon ribrik pou ou ki titre Fè m jènjan. Atravè videyo sa nan Show Cœur, ou pral aprann bèl bagay. Dèfwa ou konn gen yon zanmi, yon zanmi fi antanke gentleman, lòske ou gen fi sa nan vi w, kòm zanmi w, men dèfwa ou konn santi relasyon amikal sa tèlman byen mache ant ou menm ansanm avè fi sa. Men ou santi w ta vle ale pi lwen toujou, ou santi ke fò w ta genyen moun sa nan vi w. Li vrèman bon lòske w gen yon moun ou te zanmi ansanm avè l, ou konnen moun sa de A a Z, sa vle di pi favorab pou w remake yon jan de moun konsa olye w al remake yon moun, sof ke w wè moun nan ou pa konn anyen de li, sofman kè w bat pou li, epi nou renmen. Men pi bon lòske w zanmi moun nan, w mye konn moun sa. Ebyen atravè videyo sa nan ribrik Fè m jènjan, nou pral vini ansanm avèk yon kesyon medam yo dèfwa toujou renmen poze mesye k ap koze ansanm avè l yo. Men pou yon rezon ou pou yon lòt dèfwa mesye yo konn mal reponn kesyon sa ki ka fè w rive ou menm pèdi fi sa. Si toutfwa ou menm ou nouvo sou chèn sa, non pa mwen se Pierre McDonald, prezantatè Show Cœur. Jodi a nou vini ansanm avèk yon kesyon medam yo toujou poze lòske ou menm ou son gentleman, ou son bon jènjan k ap koze ansanm avè yo. Dèfwa ou konn santi ke ou santi w dan lanbara, ou santi w fistre. Dèfwa ou konn tèlman gen yon miltitid de rezon lòske fi la di w poukisa ou renmen m. Li konn gen yon miltitid de rezon ou genyen ki fè w renmen fi sa. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, lòske w anfas fi sa, ebyen ou konn santi w strese, ou santi tout pawòl yo vole ale ou pa konn kote yo tonbe. Ebyen atravè videyo sa, chita konfòtableman pou gade videyo a jiskaske l fini pou kapab konnen kòman ou dwe reponn kesyon sa. Paske lòske yo poze w yon kesyon, fò w pran tan w, ou respire avan ke w reponn kesyon sa. Dèfwa, se yon kesyon ki toujou mete w dan lanbara, dèfwa w konn pa rive sezi dirèkteman sa moun nan vle fè pase a. Men, atravè videyo sa, ou pral konnen kòman pou w reponn kesyon sa lòske medam yo di ke poukisa w renmen yo, w ap koze ansanm avè yo, yo konn poze w kesyon sa. Enben, atravè videyo sa, nan ribrik Show Cœur pote repons lan pou ou, ou p ap gen pwoblèm pou w reponn kesyon sa. Lòske dam nan mande w poukisa ke w renmen l, li gen de rezon ki fè l poze w kesyon sa. Premye rezon ki fè l poze w kesyon sa, li mete w dan lanbara. Sa vle di mete w, ou vin santi w ke w pa alèz. Dèfwa pa egzanp, si toutfwa ou menm se yon nèg k ap ba l manti, pa egzanp, dam nan poze w kesyon, poukisa ou renmen m? Ou pral di, bon, cheri m renmen w paske w gen gwo dèyè, paske w gen bèl fòm, paske w konn pale. Lè sa, dam nan p ap menm okipe w menm deja. Li deja gade ke ou se yon mawozo. Sa vle di, an reyalite, kesyon sa, lòske ou menm ou mal reponn li, ou riske pou pèdi fi sa. Sa se premye, lòske li mete w dan lanbara, premye rezon ki fè l poze w, li mete w dan lanbara. Dezyèm rezon, fi sa konn se yon fi ki prèske reponn ou. E lòske li prèske reponn ou, sa vle di li bezwen gen plis asirans pou l wè ki rezon, ki motif ki fè ke w renmen l. Konprann? Sa vle di ou sipoze konnen kòman w dwe reponn kesyon sa pou w kapab rive posede fi sa. Dèfwa, nou konn ap pale ansanm avèk yon demwazèl, yon moun ke nou renmen anpil. Men dèfwa fi la li menm li poze w seri de kesyon, ou mal reponn kesyon yo, sa vin fè ke ou riske pèdi fi la lòske yo poze w yon kesyon ou pa konn kòman pou w reponn. Lòske gen yon moun ki poze w yon kesyon, ou sipoze pran sans kesyon an epi ou pa dwe al kouri reponn byen rapid. Ou respire, ou pran tan w, ou pran san w kòm yon djètlemenn, epi w pran ti tan, epi w ap reflechi atravè kesyon moun nan poze w la, pou w kapab rive bay yon eleman de repons. Lòske fi la poze w kesyon an, ou dwe respire. Lòske ou fin respire, apre ou fin respire, epi ou di ke sitou se yon moun ke ou te zanmi ansanm avè l. Lòske ou te zanmi ansanm avè moun nan, sa vle di vin gen yon rezon ki byen detèmine. W ap reponn konsa. Mwen se yon zanmi. Ou se yon zanmi lòske ou se zanmi mwen. Se yon zanmi m ki ekstraòdinè. Lòske ou se zanmi m, m gen yon miltitid de rezon. Lòske nou gen yon bon nonb de tan, yon bon nonb desperyans ke nou fè ansanm, m pa ka imajine èske m ap gen kè, oudimwens èske m ap kapab gen yon lòt zanmi m ap alèz ansanm avè l menm jan ansanm avè w. E lè m ap gade, m santi m se yon gason ki chanse, m genyen w kòm zanmi. Ou se yon zanmi ekstrawòdinè. Èske m pral gen yon moun m alèz ansanm avè l konsa kòm mennaj mwen? Se rezon sa ki fè jodi an m santi ke nou pa ka zanmi ankò. M santi ke se yon moun ke m ta dwe genyen nan vi m. Ou se yon moun ki gen bon kè. Ou se yon zanmi ki vrèman ekstraòdinè. Lè w di fi a sa, fi a pral santi kèk bagay. Lè sa ou mete fi a, ou enpresyone fi a. Dam nan pral di, bon, e èske vrèman an reyalite ou renmen m? Bon, se zanmi nou ye. W ap di a cheri, pa di sa. Dayè, nou fè yon gran pakou kòm zanmi. Men lè m ap imajine, gen yon jan de moun kòm kon ou menm pou m fè tout rès vi m, se ankò mye paske ou se yon moun ke m deja abitye ansanm avè l, se yon moun ke ki vrèman gen yon gran kè, se yon moun ki valorize moun. Sa vle di, m pa panse ke m ap osi alèz pou m kapab chwazi yon lòt moun pou m mete bò kote m. Sa vle di sa ap vrèman diferan. Sa vle di ou se yon moun ki gen anpil valè pou mwen. Wè, lè w di fi a sa, ou ale nan yon sans ou enpresyone moun nan. Sa vle di èske m ap gen kouraj, paske nou alèz, nou gen yon gran pakou ansanm avèk zanmitay sa. Men èske m ap kapab gen kouraj pou m detache m a ou menm epi m pral bati yon lòt relasyon amikal ansanm avèk yon lòt moun, oudimwens pou m gen yon lòt moun nan vi m? Mwen prefere mwen menm ansanm avè w nou gen yon bòn relasyon e nou gen yon bòn konduit nan relasyon amikal nou. Prefere ke jodi a, m santi ke n pa ka zanmi. Prefere se ou m ta vle pou madanm mwen. Lè w di fi la sa, ou santi, ou fè fi a santi ke l nan po l. Lè sa l ap poze tèt li kesyon. L ap al di entèl, jan m ansanm avè w zanmi, jan nou alèz, m pa t panse ke ou t ap janm deklare m ke w renmen m. Pa bliye nou di w, lòske w gen yon moun ou zanmi ansanm avè l, li pi bon. E moun sa youn konnen lòt, li pwobab pou n renmen. Gen yon panse fransè ki di, l'amitié chez la femme est voisine de l'amour. Sa vle di, pi favorab pou gen yon moun ki zanmi w, yon zanmi fi, pou w kapab rive renmen ansanm avè l. Paske moun sa, yonn konnen ti defo lòt. Abitid yo vrèman gran. Epi pou n kontinye, w ap di fi la, mwen pa ka defini kòman mwen renmen w. Mwen pa rive imajine Nan ki nivo mwen renmen w? Mwen pa kwè m ap janm jwenn yon, mwen pa kwè m ap janm jwenn nan diksyonè yon mo, oudimwens yon ansanm de mo pou m kapab defini kantite lanmou ke m gen nan kè m pou ou. Waw, lè w di fi la sa, fi la ap santi ke ou gen yon kote ou anvi ale ansanm avè l. Poukisa w renmen m? Lòske nou zanmi, m santi ke relasyon amikal nou vin pi pwofon. Ou se yon fi ki vrèman enpresyonant. Ou se yon fi ki valorize moun a chak fwa ke m pral gade. Lòske nou gen yon bòn relasyon amikal, pou m wè mwen menm ki pral detache m de ou menm, pou m al atache m a yon lòt moun, waw, sa vrèman fè m tris paske m ka pa imajine ou ka santi sa yon ti jan jenan paske ou te kapab konnen ke nou menm se de zanmi, men kounye a ke ou vin wè se sa. Bon, a mwen menm, m santi ke gen yon moun nan vi m, tankou ou menm Lèlè, se t ap mye, vi m ta prale pi byen. Medam, mesye, panse ke nou kòmanse ak ribrik la konsa. Panse ke si toutfwa, ou menm ki se yon jèn jan, ou panse ke nou t ap di yon bagay ki kapab enpresyone w lòske w anfas yon jèn fi ki gen se de kesyon ke l ap poze w. Defwa ou menm lòske w mal reponn kesyon, ou konn gen tout chans nou di w ou pèdi fi sa. Ou konn gen tout chans pou w pa rive renmen ansanm avèk fi sa k anfas ou. Ebyen Chokè li menm, li vini ansanm avèk ribrik Fè m jèn jan pou nou kapab avanse vè lavan nan chanèl sa. Si toutfwa ou santi ke w t ap aprann kèlke choz nan sa ke nou t ap di la, kite yon like. E ou menm ki gen pou gade videyo sa, si toutfwa ou ka gen yon bagay w ap ajoute antanke djètlemenn, lòske w gen yon moun ke w te zanmi ansanm avè l, ou deklare l, ou di ke w renmen l, epi moun sa li menm li poze w kesyon sa, poukisa w renmen l? Kite yon kòmantè pou di m kòman ke ou menm ou t ap reponn, si toutfwa ou menm ou pa satisfè jan ke m di l. Ebyen, si ou gen chans ou rive jiske, jiska la nan videyo a, se ke videyo a te enpòtan. Pa bliye kite yon like, abòne, pataje, epi mete l sou stati w. Fè l santi ke l enpòtan. Lòske ou pataje, ou kòmante nan videyo nou yo, w ap di YouTube ke videyo sa se yon videyo ki enpòtan. Lè sa, YouTube li menm, l ap kontinye fè menm jan w fè l la. L ap voye ba yon lòt moun, epi l ap voye ba plis moun, epi plis moun pral gade l. Lè sa, videyo ap fè m byen. Lè m gade nou gade videyo nou fè tout sa yo, sa ap ban m ankourajman pou m toujou fè ti videyo pou nou. Sa se premye ribrik nou vin ansanm avè Fè m jènjan. Si toutfwa, m gen yon djètlemenn bon jènjan nan chanèl Show Cœur la. Pa bliye di nou ki kote w ap tande nou. W ap gade nou, sa ap vrèman fè nou plezi pou nou kapab kite yon salitasyon pou ou a chak fwa ke nou menm nou fè yon videyo, ou menm ki kite kòmantè pa w la, pa bliye di nou ki kote w ap swiv. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Se ribrik Fè m jènjan, Fè m jènjan ki te la ansanm avè w. N ale. Bye bye. Tchaw.